La, majorite tè w wè la, se tè fanmi mwen. Mwen pou m di w sa se abitan m ye, se peyizan m ye, m pa gen tan pou m koze. Tan m se pou ou. Sa vle di depi w avè m la, li pa pwoblèm pou m ba w demi kawo tè, pou m ba w yon kawo tè pou bati kay ou. Se fou li ye. Ok? M konprann. E se sa k fè tou cheri m pa chèche ti bredjenn. Se sa, se sa. M toujou kontante m a sa ke m gen. Ou pa byen pè. Depi w avè m la. Sa m wè la cheri. Oh! Pa anyen non. Kòman, kòman pa anyen, m pa kòman pa anyen, m pa konprann. Sa w gen la? Kay la ye la. Kisa l ye la? Manman pitit mare vant. Non, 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 non. M pa pran okenn ti chou, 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 chou nan zòrèy mwen la. Ou fè twòp bagay, ou fè twòp bagay. Kisa, kisa? Misye se yon peyizan li ye. Konnen tout savann nan la e pou li. Epi, li, ou konnen ou te deja pale de afè kay la, kounye a l di l ap ban mwen yon de kawo tè pou mwen. Kounye a m ap. De kawo tè pou mwen? Ou cheri men tout bagay fèt. Kay la konstwi deja cheri. Li poko ba w tè a. Li poko, men e sa n ap pale la. Kounye a ou vin ou gate sa. Men cheri ou ta fè m sin la. Ou ta fè m sin la. Men ki bon pa ban m chans pou m fè l. Kounye a se ou menm ki pral aranje sa. Men cheri ou konn bon, ou konn kòman m ye deja, ou konnen depi m ap avèk ti sa fè m nan. E sa k fè m pa renmen lè w ap bwè a wi. Men cheri, sa pase ann ale non pou n al pran tè a nan men misye. Kounye a, men sa w.